Prezidan Jovenel Moïse, prezidan peyi a. Mèsi Daniel. E mesye, m lakay mwen, m konnen djòb sekirite a difisil pou nou. Men m lakay mwen, ban m yon chans pou m pale a moun yo, pou moun yo wè m. Si se Pòdpè pou yon malè ta rive m, enben, mesye, fò m di nou sa, ban m chans sa. Paske m konnen pwoblèm sekirite a rèd nan men nou, m konn sa. Paske sa m ap fè yo difisil, gen moun ki pa renmen yo. M konn nou menm kòm sekirite se djòb nou sekirize yon prezidan tankou m pa yon bagay ki fasil. Yon prezidan ki deside ale nan yon lòt wout kote moun k ap kraze peyi a depi lontan pa deside ale yo. M konnen l pa fasil pou nou. Men mesye sekirite yo, m lakay mwen la, m Pòdpè. La, m konn tout moun la nèt, mèt desann vin chita m pale la. Premyèman, m ap di nou, apre 3 zan, 10 mwa e kèlke jou, premye sa m ap di devan nou, nou menm lè m te nan kanpay mwen te vin la, m te vin mande nou pouvwa e m te di nou, pa pale m d on pakèt bagay paske nou konnen m pa t gen dwa fè pwomès se angajman m te dwe pran avè nou. M mande nou ekskize m paske apre 3 zan, 4 mwa, wout Kafou Jòfan Savolè a te dwe fini deja. M mande nou eskiz pou sa. Apre 3 zan, 4 mwa, vil Pòdepè te dwe elektrifye 24 sou 24 deja. M mande nou eskiz pou sa. Apre 3 zan, 4 mwa, ayewopò Pòdepè te dwe konstwi deja. M mande nou eskiz pou sa. Apre 3 zan, 4 mwa, lopital Pòdepè a te sipoze fini deja. Eskize m. Apre 3 zan, 4 mwa, pò Pòdepè a te sipoze konstwi deja. Men sa m ap di nou, mieux vaut tard que jamais. M kanpe, m vin pran angajman sa devan nou. Jodi a 6 desanm, ki fè peyi Dayiti 528 an depi Kristòf Kolon te debake, li te dekouvri Ayiti, men se nan Nòdwès, se la l te dekouvri l. Men depi l fin dekouvri Ayiti a, gon ekip kriminèl ki kouvri l ankò. Jodi a, pouvwa w ban mwen an, m ap goumen avè yo e m ap dekouvri l. E se nan Nòdwès m ap kòmanse dekouvri l. Pouvwa ke w ban mwen an. Se pou sa, m vin di la a jodi a, Pòdepè, pou sitiyasyon vil sa a, depatman Nòdwès, pou sitiyasyon depatman sa a, depatman sa a pa ka gen moun ki nan opozisyon kont li. Tout pitit Nòdwès, ke w te gen yon ideyoloji politik de goch, de dwat, nan mitan, nou tout se pou n fè yonn pou vil sa a, pou depatman sa a, pou nou fè yonn, paske poukisa? Pa gen pèsonn k ap vin fè anyen pou nou si nou pa met tèt nou ansanm pou n fè yon bagay pou li. Menm jan jodi a, m pran yon ti avyon sou pis la la a, se kabrit y ap pouse pou fè pase m, m vole m al Omòl Sen Nikola, m t al resevwa yon bato ki chaje la a, Pòdepè, ki te vin pran ekipman pou m al mete anba a, paske m pase Mòn Chen dimanch dènye, sa m wè a, li pa posib. Mwen pral konekte Bèdeyèn a Bonbadopolis, Bonbadopolis a Mòl Sen Nikola, Mòl Sen Nikola avèk Jan Rabèl, Jan Rabèl avèk Bodmè Jan Rabèl, Bodmè Jan Rabèl avèk Omòl an pasan pa Bodmè. Se travay sa yo k kòmanse fèt la jodi a. Minis travo piblik la k la. Minis, retire mask sa pou pèp la wè w, paske se ou k ap fè tout travay sa yo. Se ou k ap fè yo. Se ou k ap fè yo. Minis travo piblik la k la, misye te desann, misye sot pote 3 mato pikè pou Mòn Chen. Li sot pote prè de 10 000 sak siman pou travay derape. Misye pote tou lumineuse e fè ki se Fonds d'entretien routier ki pral deside fè premye 15 kilomèt betonaj yo avèk komite. Se sa k fè m ap mande dyaspora a, m ap mande tout moun ki moun ba Nòdwès, m vle retire afè Far West la Paske moun ki nan ba Nòdwès yo pa ret nan Fawès. Yo ret nan ba Nòdwès. Sa vle di fò moun ba Nòdwès yo, fò yo konnen, fò devlopman rive sou yo. Se sa k fè, non sèlman n ap fè wout sa yo, komite m mande k pou fòme a, pou gon tèt ansanm ki fèt antre 4 komin sa yo, pou 15 kilomèt beton sa a, pou l yo ka miltipliye l pa 3, pou yo bay moun ki nan zòn nan djòb, paske lè m te mande enjenyè ki responsab fè la, li di m, nan 2 mwa yo ka fè 15 kilomèt la. M di l pa posib. Kouman? Misye di m non, yo pral pran lalwa ki fè fon dantretyen woutye a menm. Li pa pèmèt ke w bay djòb a on sèl moun pou fè on wout. Fò w pran plizyè petite et moyenne entreprise. Sa vle di l ap pran 15 PME. Chak PME ap gen pou fè on kilomèt. E nan 2 mwa, l ap fini tout 15 lan. Se pou sa nou pran desizyon tou, komite sa k pral fòme a tou, li pral pran des PME ki nan depatman an, des petites entreprises ki nan Nòdwès pou vin desann anba a, moun, dayè m di sa, m pa vle gravye soti ankenn kote pou al anba a. Moun anba a, se pou yo kòmanse kase wòch, pou yo travay, pou yo vann, pou yo fè kòb yo, pou ke wout yo ki pral betone a, se kòb la pou l ret anba a menm. Dezyèmman, m pran yon desizyon, m te pase nan santral elektrik Sigowa a anba a, ki se santral elektrik prive ki alimante komin Mòl Sen Nikola avèk Bonbadopolis. Direktè jeneral edh la, m pa konn si l ale deja, si l la. Misye ale. Misye, m t al vizite santral tou nèf k ap fèt pou, nou pral pale de li talè, pou Ansafolè, Senlwidinò, Lapwent, Pòdepè, Chansòl avèk Basen Ble a. Misye ban m garanti, la pral fè yon rezo elektrik, men sa m ap di yo la, m pral di nou anvan kilè pou tout fini wi, k ap soti BDN pou konekte sou Bonbadopolis. Bonbadopolis gentan konekte deja avèk Mòl Sen Nikola, men nou pral konekte Omòl tou avèk Jan Rabèl, an pasan pa Dame, an pasan pa Kot de Fè, epi nou pral konekte Jan Rabèl avèk bòdemè de Jan Rabèl. Paske fò bòdmè gen limyè, fòk Mawouj gen rezo elektrik. Paske pouvwa nou te ban mwen an, nan lajan m t al prete Taywann nan, lajan k fè tèt chaje a, lajan sa a fè yon seri de gwo towo desann avèk pafen nan machin yo pou desann nan palman an. Pafen, gwo pafen, gwo pafen nan machin klimatize. Kòb la, jodi a, genyen nan kòb sa a, 20 milyon dola pou tout ti zòn yo. Taywann gentan libere 3 milyon, rete 17 milyon minis. Lòt 17 milyon dola yo pral libere l. Nou kòmande 11,406 poto elektrik ki sipoze antre nan peyi a pou mete rezo elektrik nan tout pwovens yo. Kòmand lan fèt deja. Sa vle di, anfèt, lè n te wè peyi lòk, dife adwat, peyi bloke, kounye a nou kòmanse konprann pou ki rezon. Mwen konstwi yon izin Lakil de Gwo Mòn pou asfalte wout la. Gwo otorite yo voye boule izin nan 4 fwa. Nou te konn sa? Yo voye boule l 4 fwa. Enben, mwen goumen avè yo. Jodi a se izin sa a k ap asfalte boulva Twa Rivyè a. Izin yo t ap boule a. Nou menm nou pa konn detwi, se konstwi nou konn konstwi. Se la m leve avè nou. Nou wè kisa m fè, kote m, kòman m grandi, ki kote m soti pou m rive la. M pa konn kraze, m pa konn kòman moun brize. Men nan sa nou voye m nan. Lè w rive nan Pòtoprens, ou fin prezidan. Gon ekip towo, lè w fin prezidan, bèl kravat ou bay, ou rive anlè a, ou konn sa yo di w, chita la. Epi si w pa vle chita, tèt chaje. Si w pa vle chita, depi w pa chita, ou nan pwoblèm wi. Men mwen menm fò m di nou sa, kòm nèg ki sot andeyò, m fon chita, paske fò m konprann. Men lè m chita, granmoun toujou di w, kite bòy bouyi, bòy p ap kraze. Mete dlo, mete dlo, bòy pa janm kraze. Mete dlo, mete dlo, m chita. M tande gen de jou m leve, mesye, peyi a ap boule. M konn al gade nan glas, m di, mezanmi, èske se de mwen y ap pale a? Mwen menm, m kriminèl. M vòlè. M konn mande, èske se mwen? Mwen k sot la nan Pòdepè, mesye. La a, se de mwen y ap pale. E poutan, se bagay m ap fè yo ki tèlman kòmanse fè nèg mal, nèg yo di, gade, voye ti nèg sa ale vit. Voye misye ale. Dife nan peyi a. Lè pou m, gon jou maten pou m sot lakay mwen, kòm prezidan, wi. M janbe 27 barikad kòm prezidan peyi a pou m al nan palè. 27. Sa vle di, lè m vin rann mwen kont se sa k ap pase, m di bon, apre 2 zan, 10 mwa, fò n pa bliye, nou sonje ki lè m te pale? M pale 15 oktòb 2019. M fè 2017, 2018. M fè de fevriye 2019 a 15 oktòb m pa janm ka pale. Depi m pale, mesye yo kraze peyi a sou mwen. Paske sa m ap fè yo, yo prale a kontre kouran. Lè yon nèg kanpe, menm si kès leta, tande byen wi, kès leta gen lajan. Kès leta pa gen lajan, depi mwa a rive, 12 milyon. Men gen nèg sa yo se dyaspora yo ye papa, nèg Tabou yo. Yo konn sa sa vle di 12 milyon dola ameriken wi byen. Enben yon ti peyi konsa, depi 30 lan rive, 12 milyon. Nou pa poze m kesyon poukisa 12 milyon an? An nou pa konnen? Poukisa? Poukisa? Pou kouran? Poukisa 12 milyon an? Ah, misye entèlijan. Misye konn poukisa 12 milyon. Ah, nou menm nou di, bon sa nou di pou kouran. Poukisa? 12 milyon poukisa? Bon, sa vle di, on peyi ki pran on ti gwoup moun, on ti gwoup moun ki mete w chita yo, chèz la, ti chèz sa w wè nan palè a, tout nèg, pa gon prezidan ki pa chita sou li, pa gen okenn nèg k ap ba w manti, depi w rive yo di w chita la. Epi pou yo di w ke w konn sa, fò w pa manyen sa. Sa, c'est un beau projet, président, pour le pays, parce que le développement de ce pays ne peut pas se faire sans ce projet, président. Franse k ap pale wi, ou chita sou chèz la, pèp la menm, lajan pèp la, nan men gwo nèg. Bèl yatch ap achte. Kay ap achte Miami Beach. Kay achte Paris. Kay achte a Londres. Tande? Epi sa w tande a, chak grenn, lè w tande fèt pitit yo, oubyen fèt madanm yo, ti bag ou wè k pi piti a, gon pyè dyaman sou li, bag la vann 10 000 dola. Men kòman? Sou do nou. Jodi a, se sèl desizyon sa m pran k fè moun fache konsa. Se sèl li. Jodi a, m pran 12 milyon sa. Men 12 milyon an, se pa 12 milyon sèlman kòb la te ye non. EDH la nou wè a tou, se yon lòt gran manjè EDH te ye wi. Yo menm yo gen 12 milyon, EDH gen 8 wi, fè 20 wi. Se 20 milyon dola blakawout la te koute chak mwa wi. Yes. Fò n konnen l, se sa l te koute. 20 milyon dola pa mwa. E nan bidjè nasyonal la, chak ane, lajan sa a fò l la. Depi yon minis finans, ou pa met kòb sa a nan bidjè a, m ba w garanti w a djòb la. Minis sa w di, hein? Ou ap pèdi djòb la epi w kite. Menm Pòtoprens w ap kite. 20 milyon an, pou yo pa wè l nan bidjè a. Sa vle di, ann fè yon ti egzèsis. Ane a gen 12 mwa. 20 milyon miltipliye pa 12, fè konbyen? Fè konbyen? 240. Men, mesye sa yo konn gwo lajan sa yo, 240 milyon dola chak ane. On prezidan fè 5 an, miltipliye 240 pa 5. Ann ale non, ann ale. Ann ale. 1 milya 200 milyon dola, on ti gwoup vakabon vòlè kanpe nan yon peyi, yo gen nan men yo chak 5 an. Men mwen menm, m ap di nou, lè m pran desizyon kòm prezidan, m tande moun ap pale anpil. Mwen m di nou sa, m sot isit, tout moun konn sa, m te sot isit ak tout chèz mwen. M pa t al mande nèg Pòtoprens prete chèz pou m chita. Sa vle di, mwen menm, lè m rive lòt bò a, m pa yon moun ki te gen pwoblèm a pèsonn. Tout moun konn sa. M pa gen pwoblèm koulè, m pa gen pwoblèm pou m di m rayi entèl kòm ki li rich, mwen m pòv. Non, m pa t gen pwoblèm a pèsonn. Mwen gen pwoblèm ak moun ki konprann lè w fouye men w nan dyakout pèp la. Ou foure men w ladan l, m ap koupe l. Se pwoblèm sa m gen. E se sa m fè. Ki fè ke jodi a, Pòdepè, gon santral elektrik tou nèf k ap konstwi la a, ki gentan gen 4 motè de 2 megawat, sa fè 8 megawat ki gentan anba a. Se sa k fè santral sa a, li pral konstwi an tou, paske m kwè se sou 9 kawo tè, pou l gon santral solè ki akonpaye l, paske se pi gwo santral ibrid. On santral ibrid. Santral sa a, li pral mache e ak solèy e ak dizèl. E l pral alimante de Ansafolè jiska Basen Ble. Sa vle di rezo elektrik la, m gon anons m pral fè talè, m a di nou kilè l ap fini, talè, talè. Mwen m ap di nou sa, jodi a m vin la, m pa vin la pou m pale avèk nou lòt pawòl. M vin la pou m eksplike nou kote nou voye m nan. Tande sa m di nou byen, pou n konnen byen, se dans le palais de Lucie. Lucie? Ah bon. Pase kote m jan m t alèz mwen obè, obè m lan la. Lè w ap dòmi obè, ti zwazo se tchit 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 nan tèt ou. Pa janm gen pwoblèm. Kounye a, On jounen gen 24 è. Ou konn rete ou pa ka fè 3 zèdtan somèy wi. Paske ou gon konviksyon, ou gon kote ou soti. Se paske m sot nan mitan nou. M konn sa yo rele etidye, m te konn sa yo rele etidye nan tèt gridap. Mwen te konn sa yo rele, men pitit kès ki la a. M sonje, m t ap pale, m te nan palè, m te rankontre Ti Wowo. M te di Ti Wowo konsa. Madan kès se tankou se te yon manman pou mwen lè manman l mouri se mòn lakil ki tiye manman l jodi a mòn lakil m kraze sa li pa egziste ankò se sa mwen konnen mizè sa yo m konn sou wout la lè m rive ok m fin janbe pandi lakil bare w. Lè w tounen pou tounen pandi, pandi desann. Ou pran antre de zo. Sa vle di, ou nan yon sitiyasyon, ou jenn timoun nan Pòdepè, moun lakay ou afè yo bon, men menm manje ou pa ka jwenn pou manje, menm manje yo pa ka pote pou ou. Ou konn fè 3, 4 jou nan mitan de dlo. Se sa yo m konnen ki fè ke jodi a, e m di l, m ap di zanmi m yo, gwo zanmi ke prezidan, nou konn yon lòt bagay, Lè w prezidan w minis, gon seri de gwo tonton zanmi ke djòb sa yo vin e pa ti zanmi piti non. Zanmi sa yo gade, se de zanmi, ou konn sa, nou konn sa k prezidan yo, ak kiyès yo byen zanmi yo, se ak Jovenel oubyen ak prezidan? Ak kiyès? A vle di si yo byen avè m, yo, lènmi kiyès yo ye? Lènmi pèp la, moun sa yo ye. Yo byen ak prezidan, yo byen ak gwo minis, epi sa w tande a, Pa egzanp, ou ka fin pran yon dekrè, tande, ou pran, ou fè yon bidjè nasyonal, tande byen, bidjè a, nou konn sa sa vle di? Se lwa finans peyi a, se ladan pou mete tout lajan, pou di, bidjè fin ekri, bidjè ale nan palman an. Tande byen, egzekitif fin voye bidjè, palman an voye bidjè ba ou tounen, ou konn tout bagay bon? Lè bidjè pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur, ou te mete 50 pousan taks pa egzanp sou yon pwodui, ou gade ou wè 50 lan tounen 10. Mande w kilè l chanje ou pa konnen. Men gwo zanmi yo, gwo zanmi sa yo. Jodi a pèp la m ap di nou sa, popilasyon Nòdwès ki devan m nan la, moun nan vil Pòdpe, batay sa k kòmanse a, Jenès la, se nan men nou l pral ye. Timoun 18 an, 20 an, 25 an ki devan m la, timoun 10 an, gad on ti gason la, se nan men nou batay sa pral ye. Paske se yon batay ki mande anpil kouraj, li mande yon depasman de swa, li mande tou, li mande anpil sajès, pou pa rayi pèsonn, pou pa gen kont a pèsonn. Paske si ou kòmanse nan rayi moun, ou kòmanse nan gen kont ak moun, ou gen dwa nan gwo pwoblèm, batay la ou gen dwa pa janm ka fè l. Se pou sa m vle di nou tou jodi a, gen de desizyon nou wè m pran, pafwa nou konn mande poukisa, men lè nou wè m pran yo, kote m ye a m gen rezon m ki fè m pran yo. Desizyon ke m pran yo, M pa konn pran desizyon ki nan avantaj pa m, ni nan avantaj ekip mwen, ni nan avantaj gouvènman. M pran de desizyon ki nan avantaj ou. Ou gen dwa pa wè kisa l ye jodi a. Se tankou lè m pran desizyon, m koupe yon seri de kontra kouran. Nou sonje sa, 28 oktòb 2019, nan yon entèvyou avèk yon gwo medya nan kapital la, lè m anonse kontra yo koupe, epi nan demen maten, mèt radyo a rele chèf kabinè m nan pou l di, men yo vin boule televizyon ak tout radyo a. Jounalis la oblije pati kite peyi a, paske se misye ki te ban m entèvyou a. Men sa m te di nou nan kanpay la, sonje, mwen te di nou, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. M te konnen yon jou fò lapawòl te libere nou. Jodi a, se lapawòl k ap libere nou, k ap fè mwen menm mwen vin di nou. Ki fè m vin kanpe, m vin di nou, m vin di nou verite yo. Verite ki t ap kache depi lontan yo. Mwen vin di nou jodi a, nan bidjè nasyonal la, kote k gen 20 milyon dola a, tout ti efò nou wè k kòmanse ap fèt nan elektrisite a, se 6 milyon dola pa mwa sèlman nou peye. Nou deside depanse 20 milyon dola a, men n ap depanse 20 milyon dola a pou Ansafolè gen kouran 24 sou 24, Senlwi di Nò gen kouran 24 sou 24, Lapwent gen kouran 24 sou 24, Pòdepè gen kouran 24 sou 24, Chansòlm gen kouran 24 sou 24, Basen Ble gen kouran 24 sou 24. Se pou sa n ap depanse 20 milyon dola pa w la. Men 20 milyon dola w la jodi a pa pral nan pòch de twa moun ankò. Si se sa ki pou fè Prezidan Jovenel se yon diktatè, mwen m prale. Manda m se fini. Se 14 mwa m rete wi. M ale m prale. Lè w diktatè se lè w gon pouvwa endefini. Sa ale m prale. Sa vle di, men pandan m la, jiska dènye jou manda w ban mwen an, m ap veye afè w. M ap veye koze w. M ap kontwole. Poukisa fò m kontwole? Wout Pòdepè a k ap fèt la, wout Pòdepè a, lè m gade chif yo, lè m fenk monte prezidan, gon premye chif mwen te wè 300 milyon dola. Sa k te pi bon mache m wè se 240 milyon, 220 oubyen 240 milyon dola pou konstwi wout la. Desizyon pran. Se trezò piblik la, se ti lajan pa w k ap konstwi wout sa a jodi a. M pa konn konbyen l koute yon sèl bagay. Lè m monte prezidan tou, m pran yon gwo desizyon. Desizyon sa a te mete m chita, m te chita sou chèz la wi. Lè m pran desizyon, tande. M chita sou chèz mwen di nou an wi. Men avèk gwo towo m pran desizyon yo. Menm yo menm. 15 jou apre, ann di, m pa menm kwè bagay sa, se pa 15 mwa non, ann di petèt 8 mwa apre, nan men nèg mache ekipman yo wi. Fò ale, fò prezidan sa ale, ekipman poko bay non. Sa vle di kontra, ou konn jan nèg rele m, li di m prezidan. Son erè w fè m di ki erè m fè la. Yo pa konn fè gwosè kontra sa yo bonè konsa non manda. Bon mwen m vini se travay mwen vin travay. Se nòmal fò m fè kontra a bonè pou m gen ekipman pou m ka travay. Mezanmi dife limen nan Pòtoprens. Ekipman poko livre, dife limen. M goumen, mwen batay, yo remèt mwen ekipman yo. Men èske nou konnen yo boule pou 7 milyon dola nan yo tou? Gen 7 milyon dola ekipman lou ki boule atravè peyi a. Yo boule lodè, boule bouldozè, boule gredè, boule kamyon, boule. Men, mwen, m ap tou di nou sa, pandan yo boule tou sa, ti rès pa pa Pòdpè a t on jan sere on kote. M pot ti rès la ban nou, papa. Ti rès pa Nòdwès la te sere on kote la. Se pou sa m tande te gen anpil jalouzi. Jalouzi lè m deside ale nan Sid. Men fò m di nou sa, si se isit mwen te vini anvan, isit mwen te vini anvan, m pa t ap la non. Nou konn sa? Si m te pran karavàn m te vin Pòdepè anvan, m t ale lontan. Nou konn sa? Paske yo konsidere nou kòm la queue de la République. Si m pa t fè estrateji, se ti rès la, ma. Bon graten an m te mennen ban nou, nou chire wi. Nou pa t ap jwenn anyen. Men jodi a, ti rès sa k nan men nou an, sèl bagay mwen di nou, lè nou wè operatè yo sou wout, pwoteje yo. Lè nou wè se ekipman leta k ap dòmi yon kote, veye yo, jèn yo. Paske ekipman leta yo se pou nou yo ye, se lajan nou k achte yo. Jan nou wè boulva 3 Rivyè a ki kòmanse asfalte la a, se lajan nou. Ekipman sa yo se pou nou veye yo. Moun Mòl Sen Nikola, BDN, Bonbadopolis, Jan Rabèl, Mawouj, Kot de Fè, Dame, Bodmè Jan Rabèl k ap tande m la, ekipman sa yo k pati jodi a la, pwoteje yo. Se ekipman pa nou yo ye. Fò n pwoteje yo paske si n pa pwoteje yo, n ap nan pwoblèm. Bon! Kounye a nou pale m de travay k ap fèt nan vil la, pa vre? Travay yo ap fèt twò dousman, pa vre? M tande nou. Bon, nou konnen fò m ale paske fò n pa bliye, nou konn pwoblèm yon prezidan. Pandan m ap pale avè nou la a, nou wè ki lè l ye? Premye randevou m nan palè, se, non, lakay mwen m kwè l ap ye. Se 9 è di maten demen maten. Sa vle di se konsa bagay la ye wi. Se yon bagay san pran souf. Men m vle di nou, anvan m ale, mwen tande moun Pòdpe di ke travay yo pral twò dousman. Men mwen menm m ap di nou sa. M ap di nou sa, jodi a 6 desanm, mwen menm, Enjenyè depatmantal la te pwomèt mwen 8 desanm travay la t ap fini, pa vre? Bon, jodi a 6, m gentan wè li p ap gentan fini. Anvan m ale, m ap tou anonse nou la. Apre, ban m kèk dat. Bon, m ta renmen de jèn la, ban m kèk dat. Apre 8 desanm, ki gwo dat ki vin ankò? Ki gwo dat? 24 desanm. Apre 24 desanm? Apre? 31 desanm. Apre 31 desanm? Premye janvye? Apre premye janvye, ban m pi gwo dat, en? En kilè? En? 7 fevriye? Apre 7 fevriye, gon lòt fèt nan mwa fevriye a. Ki fèt li ye? Kisa li ye? Ki fèt li ye? Ki fèt? Ki fèt? Sen Valanten? Jou Sen Valanten an, pa gon lòt fèt ankò? Jou 14 la, pa gon lòt fèt? Kisa l ye? Repete! Ki fèt? Ki fèt ki gen jou Sen Valanten an? Ki fèt? Gon moun ki di, ki fèt? Kisa l ye? Repete l fò pou lemond antye tande nou. Sa Nou di m kanaval jou fèt Sen Valanten an, pa vre? Kanaval ane sa a, kilè l ap ye? Se 14, 15, 16, se sa? 14, 15, 16. Ki kote, minis, ki kote ki te fè kanaval deja ankò? Nan ki peyi nan te gen kanaval nasyonal? Okap. Lè m te fenk monte, kote m te fè l? M te fè l Okay. Apre sa, l te fèt Gonayiv. Direktè depatmantal travo piblik la k ap gade m, k ap tande m la, minis, m tou di w sa. Si misye pa gentan prepare wout la pou cha yo pase, kanaval nasyonal ane sa ap fèt nan Pòdepè sou boulva 3 Rivyè. Trè byen, trè byen. M konprann nou. Se jistis m ap fè nou. Yo te konsidere nou kòm des oubliés de la République. Jodi a fò lemonn antye sonje nou. Tout gwo djaz k ap gade m la, ke w te Sweet Micky, ou te T-Vice, ou te Djakout Mizik, depi w bezwen jwe nan kanaval nasyonal ane sa a, Pòdpe l ye cheri. Si w pa dakò, ou pa la. On ti moman wa tande, nou sonje Okay. Gon pawòl m te di Okay ki te fè moun yo fache. Le président a parlé. Le président a parlé. Kounye a, e pa mwen ki di l non, papa. Se moun yo. Le président a parlé. Bon, sa vle di, Kanaval 2021 an sou boulva Twa Rivyè nan Pòdpè cheri. Sa vle di, minis, ant Pòtoprens e Pòdepè, ou pral oblije vin la chak semèn paske mwen menm m pa annafè ak direktè depatmantal, se ou m konnen, se ou k minis travo piblik. Devan pèp la w ye la, cha yo, se pa anlè yo pral pase minis, se nan wout la. Premyèman, asire w ke wout la gentan byen ouvè, oke, menm lè wout la p ap gentan fini, fò m di nou sa wi, men cha yo, yo pa pral pase anlè. Asire w ke gen wout pou cha yo pase minis, asire w ke 14 fevriye, santral elektrik la limen 24 sou 24 pou sot Ansafolè pou rive Basen Ble minis. Asire w. Paske kanaval pa konn fèt nan fènwa minis. Kanaval fèt nan limyè minis. Kanaval pa konn fèt nan vye wout minis. Sa vle di fòk wout la, boulva Twa Rivyè a ki 1.3 kilomèt, ki anpleman sifizan, paske lajè m wè yo fè l la kounye a, l ap ka pran cha yo alèz. Sa vle di boulva sa a, se sou li pou kanaval la woule. Nou merite sa. M t al nan eleksyon, m te vin devan nou. Nou ban m pouvwa. E m ap tou di nou, sa m sot ekskize m pou yo a. Lopital OFATMA a nou wè, mwen genyen. Mwen konnen ke l ap fini an septanm 2021. Ayopò a, m ap pale, ayopò a ki ap fèt lòt bò Twa Rivyè, sa vle di ke l te santral elektrik la, lopital OFATMA, ayopò a, sant espòtif la, tout ap fèt lòt bò Twa Rivyè. M pa vle nou pèsonn la pale m de Lasalin. Men, minis travo piblik la la, mwen menm, wout ki pou soti Jan Rabèl, ki pou vin Pòdepè a, m pa di l ap asfalte non, men fòk li kòrèk pou moun k ap vin nan kanaval la 14 fevriye pou yo vin la. Wout Ansafolè ki desann Pòdpè a, fò l kòrèk pou moun k ap vin soti Ansafolè pou vin isit nan kanaval pou yo ka pase. Pa pale m de Lasalin, ayewopò a e lòt bò Lasalin l ap ye. Santral elektrik la se lòt bò Lasalin l ap ye. Minis travo piblik lan se devwa yo gen pou yo fè, pou korije wout la, pou travay fèt. Paske mwen menm, pouvwa nou te ban mwen an, nou pa t ban m pouvwa nou an pou m kouri avè l. Nou pa t ban m pouvwa pou m pran l m al pote l bay gwo towo nan Pòtoprens. Menm lè gwo towo yo papa, m pa gen pwoblèm avè nou non, m di nou sa. Men, depi ti bagay pèp la nan men nou, fèt atansyon. Nou konn ti bistouri a. Bistouri a pa la pou blese pèsonn, men pote l ba mwen. Pote l ban mwen pou m ka konstwi wout, pou m ka konstwi santral elektrik, pou m ka konstwi ayewopò, jan l ap fèt nan Ma Granbwa a, pou ka konstwi pò, jan m wè ke APN gentan prevwa fè pò a se lòt bò, se sou wout Senlwi di Nò a. Boden, Boden m kwè, Boden m kwè ke yo chwazi pou fè pò a. M pa, mwen menm, m ap di nou ke Leta sipoze pran responsablite l pou l vin jwenn nou. Men lè Leta ap vin jwenn nou pre konsa, mwen wè lòt bagay ki pi enpòtan. Lè Leta ap travay konsa, men pa bliye, kote Leta jwenn kòb yo? Pou Leta jwenn kòb yo, fòk nou menm nou kolabore. Sa vle di fòk nou peye taks nou avèk enpo nou. Ann pran egzanp, on moun ki gen on kay. Gade ki kantite kay ki gen nan Pòdpè. Konbe moun la ki sonje depi ki lè yo peye enpo lokatif la? Bon, tande, bon, yo pa menm konn bagay konsa. Enben, sa m ap tou di nou, tande. Lè y ap mete limyè disponib, pa bliye kouran, kouran pa gratis non. L ap disponib, men fò w peye l. Lè y ap konstwi wout Pòdepè, lè nou mande drenaj k ap fèt, ayewopò k ap konstwi, ak ki lajan? Se lajan taks nou ak enpo nou. Se pou sa nou menm, mwen mande nou kolaborasyon nou, paske m pral mande meri Pòdpè a. E sa m vle di nou tou, jodi a m ap di nou sa, m konnen tande, m konnen tande, tande, tande. Mèsi. Mèsi, mèsi, m konnen, m konnen. Leta, Leta s on sèl li ye. Leta s on sèl li ye. Mwen menm, m ap di nou yon bagay. Il faut que chak moun ki gon kay se pwopriyetè, m pa di moun ki lwe kay non, pwopriyetè kay yo. Premyèman, sa ki rete sou gran wout yo, gon bagay ki te fèt nan Okap Ayisyen lè kanaval la, minis touris la k ap gade m la, m mande w pou semèn nan, pou komite kanaval ki pral monte pou kanaval nasyonal la fèt la, pou rantre Pòdepè semèn sa. M pa vle pou moun ale Pòtoprens non minis, non, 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 minis w ap vin isit. Pou ke travay kòmanse planifye pou sa yo rele ravalement de façade, sa vle di kay yo. Paske mezanmi, lè nou fin fè ri yo, kay yo fò yo pentire yo. Nou, yo twò lèd. Nou p ap ka pran kanaval la konsa. Kay yo, fò n pentire fasad yo. Fò nou refè fasad yo. Paske nou se moun ki pwòp. Moun Pòdpè, mwen m konn sa nou ye. Nou p ap dakò pou n resevwa moun, pou n resevwa yo jan m wè kay yo ye la. Fasad kay yo, fò yo byen pentire. Se pou sa fò minis lan vini. Epi gwo mesye ki fè penti nan peyi yo tou. Ban m tou di nou sa, se kanaval la k pral fèt la, e pa lajan non. E pa gwo kòb ki genyen non. Kòmanse pale ak Leta pou yo ta ban nou on gwo diskont, on rediksyon nenpòt 50 pousan sou koulè penti k pral chwazi yo pou tout kay yo ki gen fasad ki bay sou lari yo, yo pentire. Nou ka gen on vil ki gen on lòt vizaj kote nou pral resevwa etranje, paske fò n pa bliye sa, nou pral resevwa moun nan tout peyi a. E lòt bagay ankò m konnen, mwen konnen ke Leta, lè l pran gwo desizyon konsa, sektè prive nan Pòdepè a, kèlkeswa, m konnen gon chanm komès nan Pòdepè. Mwen menm, mwen te prezidan chanm komès yon epòk. Sa vle di fòk gen chita pale ki fèt pou n gade, pou n wè kouman pou ke kanaval sa a m sot pran desizyon. Se yon gwo chay li ye. Men non kanaval Pòdpè, wout la poko fèt. Boulva Twa Rivyè poko fini, li santral elektrik poko fini. E fò yo tout fini anvan kanaval la. Sa vle di wout la p ap gentan fini, men fòk li byen laj pou pèmèt cha yo pase. Sa vle di se pou m di nou, responsablite sa yo, se kolaborasyon nou tout ki devan m nan la a. Jan m wè nou, nou te kontan wè m, jan m wè nou antouzyas pa rapò a deklare m deklare kanaval la ap fèt isit. Men chak moun ki la a pran chaj nou. Chak moun pran responsablite nou pou n pèmèt ke kanaval la li byen pase, li vin yon reyalite. Pou m konnen menm jan l te pase Okay, paske m te Okay nan kanaval, m te wè kòman yo te fè l. Jan m wè l te pase Pòtoprens ke m te fè l. Menm lè, pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon gwoup moun ki chwazi te kraze kanaval la 2 ane. Yo kraze kanaval la an 2019, yo kraze l an 2020. 2021 an, Pòdpè cheri, Immaculée Conception, m pote l ba ou, pran l a de bra. M ap di nou, m prale paske jan m sot di nou an, nou konnen djòb la di, fò m al travay. Fò m al travay demen maten. Men m ap di w minis, se pou w tounen pou w fè yon vizit nan vil la mwen. Pou w gade ri Stenio Vincent. Amédée, ansyen zanmi, a di fò n gade, fò n gade tout ri yo, ri Stenio Vincent pa egzanp, gade plizyè ri nan vil la ki merite revètman pou n wè sa n ap fè anvan ke 14 fevriye, e pa bliye ki dat non, se fèt pataj Sen Valanten. Sa vle di se pou m di nou, se yon dat ki enpòtan e se de dat sa a kanaval tonbe ane sa a. Pòdepè se yon vil lanmou, se yon vil tèt ansanm, se yon vil viv ansanm, se yon vil damitye, se yon vil nou yonn nou renmen lòt. M ap di nou tout, kèlkeswa pati politik ke w ladan l, jodi a pati politik nou sipoze rele Nòdwès, pati politik nou sipoze rele Pòdepè pou n wè kisa n ap fè a vil sa a, Pòdepè cheri ke nou renmen anpil la. Mèsi anpil. N ap wè. M p ap tann kanaval la pou m tounen, n ap wè anvan kanaval la. Mèsi anpil.